avè l, epi mwen de 24 èdtan, mwen pral konnen minis sante a te prepare yon jenosid pou l te asasinen jounalis nou yo, frè nou yo, konpatriyòt nou yo ki renmen peyi a. Jimmy antanke jèn gason ou menm jèn fanm, jèn gason ki la, ou te ka leve w al Brezil, w al Chili, w al Ozetazini, w al nan nenpòt lòt peyi, men w chwazi rann peyi a yon sèvis, rete viv sou bout tè papa Desalin nan. Pi gwo krim Jimmy te fè, pi gwo krim Mackendy fè, se kenbe yon kamera ap filme tout deriv k ap pase nan peyi a pou l remèt li ak yon medya an liy. Jodi a, kijan n santi n mesye? Lè nou di nou se minis, nou se Leta, kijan nou santi nou? Chak jou, pa gen pèsonn ki epanye. Ann gade byen, gon polisye k tonbe, 2 jounalis tonbe, gen plis ke 7 jounalis ki gen bal nan kò yo. Pandan m ap pale avèk nou la, se sou demach mwen ye pou m al fè 2 jounalis fi yo opere kòrèkteman. Paske tann dat sa, chak jou jounalis yo ap rele m nan telefòn, genyen ki gen bal nan tèt, genyen ki gen bal nan ren, mwen menm Arab, m ap mande sipò ak tout zanmi m, fòk jounalis yo al opere o pli to posib nan semèn nan la. Jodi a lè m ap gade nèg ki di yo se leta yo, kijan nou santi n? An, jounalis k ap bay, k ap ede popilasyon an, kale je popilasyon an, jodi a l avèk bal nan tèt li, li pa ka opere? L avèk bal nan ren l, li pa ka opere? Tandike n te ka ekri yon lèt, nou voye nan kominote entènasyonal la, nou fè opere medam yo kòmsadwa. Non, nou prefere kite yo mouri. Paske pi gwo èlmi Leta, se medya. Pi gwo èlmi Leta, se popilasyon an. M di nou mèsi paske nou touye polisye, nou touye jounalis, nou touye medsen, n ap touye tout kouch moun anndan sosyete a. Jodi a pi gwo kado Leta sankoutcha sa ki la, gang sa ki la, se mache touye jenès la, depeyize jenès la. Se kraze! Pa gen bagay ap evite moun. Jodi a teworis se gang, se pou nou aji jan yo ye a. Si yo te aji kòm moun byen, kòm moun de byen, nou t ap aji kòm moun de byen. Men kòm se teworis ki pran peyi an otaj, Leta dwe pran responsablite l. Kòm premye minis la sot pran responsablite l, direktè lapolis la, sekretè deta a la sekirite piblik la dwe pran responsablite l. Paske fò sa fini. Nèg sal pa ka jodi a se yo ki pran plas moun serye, ki pa janm yon jou chita sou ban lekòl kòm vòlè. Jodi a se yon sèl wout yo pran paske Leta dwe pran menm wout la avè yo tou. Paske menm jan y ap detwi vi popilasyon an, fòk Leta detwi vi yo tou. Ou wè gen yon vòlè, ou wè pitit li mouri, ou wè konbyen moun li touye nan geto a. Sa vle di, li menm, li sansib pou san pa l la, men lè y ap touye moun, y ap fè kidnapin, moun sa yo pa moun. Ou wè yon vòlè k ap tiye moun, pou pitit li mouri, se ke pa gen okenn prèv. E moun lè yo kidnape yo, e moun lè yo tiye yo, e moun lè yo dekapitalize yo, yo vòlè tout mwayen yo, yo pa moun, men misye moun li menm. Se yon moun, ou wè kòman l sansib, men lè y ap touye moun nan lari a, li pa. Men yon sèl bagay nou mèt ranje bouda nou. Leta, pran reskonsablite w, paske nou menm fò m tounen lakay mwen, paske mwen menm se pwopriyetè m ye, lay fò m tounen. Paske menm lè m pèdi tout bagay mwen, m p ap pa dekouraje nan batay la, m kontinye goumen. Paske viktwa e pou pèp la l ye. Mèsi bokou. Alò, Bab, antanke militan ki gen lontan k ap batay sou sèn politik la, kòman w konprann de lidè politik ki jodi a favorab pou ke menm gwoup kriminèl sa yo vini sou tab negosyasyon pou pote solisyon avèk kriz peyi a? Ebyen, ban m di w yon bagay. Lè w te pran gang PHTK yo, melanje avèk de seri lòt nèg ankò. Bandi sa yo k ap triyonfe la jodi a, fò konnen yo te gen patwon. Yo gen patwon entènasyonal la tou wi. Etazini dèyè yo, Kanada dèyè yo, Lafrans dèyè yo tou. Plis, anndan peyi Dayiti, Ayisyen ankò dèyè yo ankò wi. Tout zak ou wè y ap fè yo la, yo gen patwon yo. Ou wè gen de moun anndan sosyete a, lè yo di yo kanpe, yo kanpe. Men, gon bagay pou n pa kite n di, afè malandren sa yo pou n di yo, yo viktim de Leta. Manti! Yo pa viktim, vòlè! Mwen menm anndan geto a m sot wi. Sak fè m pa kenbe yon zam tou. Gen plizyè jenn gason se yo prefere vann dlo nan lari a wi. Li pa kenbe yon zam non. Yo prefere al vann pate wi. Men vòlè yo wè l ap vòlè, l ap fè kidnapin, l ap ekspoze lajan, li se viktim de leta. Pa repete bagay sa yo. A chak moman lè yo di yo, yo se viktim de leta, fò n trè pridan. Se pou jou lè pèp la ap rive sou yo pou gen sansiblite. Pèp la lè w ap rive sou yo, rive sou yo an granmoun. Jan w wè lè yo pran nou yo maltrete nou an, fò n maltrete yo menm jan an tou. Paske yo sansib, yo sansib wè, lè yo fout yo bwa kale, yo rele, men yo pa janm wè lè y ap tiye pitit pèp la, lè y ap dekapitalize l, lè y ap vòlè, lè y ap fè kidnapin, y ap tiye l, li pa, li, e pa moun yo ye. Men lè yo pran yo tande yo pale anpil, yo chante katamwa. Ebyen n ap kontinye chante katamwa, n ap konnen. Men m p ap pè yo, m fèt bèlè, m pa gen anyen m pè. Pase yo wè mwen menm, jodi a m met tèt mwen an lokos, fòk peyi a chanje. Mwen menm jou m ap pran zam, e tout moun pral wè kòman zam nan pral ye. Moun jodi a k mete peyi a prè de 200 zan, m konn kote m prale. M pa pral kote sou mas la. M Moun, jodi a, nan mizè m ye a pa li k mete m la. M pral konnen nèg ki mete m 200 zan an, jodi a k ap souse san m nan, m pral lakay li. Mas la, e mwen k pou pwoteje l lè m gen zam nan men l. M pa pral detwi l kote m soti a. Ou pa tande sa yo te toujou di nèg sòt yo, nèg boujwa yo? Y ap fè yo goumen ansanm, y ap fè yo tiye len ou lòt, y ap ba yo lajan. Enben se sa k rive la wi nèg sal yo. Ben nèg sal sa yo k san sèvo sa k pa janm reflechi a, yo pa gen lòt, se bèt yo ye, se, gade se bèt yo ye, yo pa ka rezone. Enben se sa frè, ou wè yo, ou wè yo jodi anba a, ou wè kòman yo, lè yo tou yo tande yo di, jan blan an te mande l nan nan fè men jan. Fò n pa pran nan sa. Sa k ap fèt la la, li gen men kominote entènasyonal la, li gen men nèg nan peyi a, nèg politisyen k anndan peyi a, fò n trè pridan. E sa fè mwen m jwenn anpil menas. E pa de menas, men m di yo, m pa lan vòlè, m pa lan gang. Bab lan lari a, mache menm jan avè m, sikile menm jan avè m, m di Babekyou, pa ret lan geto ap koule ti Polaris, ap fè tèt ou tankou kaka k ladann. Pran lari menm jan ak moun sikile. M ap wè w, pran pitit ou mennen l lekòl, pou tout moun wè w ap mennen pitit ou lekòl. M ap wè w monchè w pa an afè, men lè w kache w ap fè kaka anndan, nan latrin kote w ye yo, yo pa anyen. E sa fè m di pèp la, pa dekouraje. Men gen bagay ki gen pou vini. Ann pa pè, e fò n kontinye batay, fò n libere. Dimanche, pòtpawòl Kolektif Mete an Rim yo, CML. E jodi a, se avèk yon santiman de tristès ke m la a, pou nou asiste avèk e fineray konfrè nou Jimmy Jean. Men e nou vrèman pa satisfè de kòman yo trete dosye sa a, piske nou menm antanke jounalis, nou gen yon pledwaye ke n ap fè. E pledwaye pa nou se ke aprè antèman, nou p ap dakò kòmsi se te yon koli ankonblan ki te nan men Leta, e ke jodi a la Leta li menm li deside pou l retire koli ankonblan sa a, epi tou bònman sa se fini. Sa ki enpòtan pou nou an, se ke Jimmy Jean antanke jounalis, Mackendy Nathou kòm jounalis, yo te gen yon fwaye, yo te gen yon fanmi. Mentènan, gen de moun k ap pale de konpansasyon aprè fineray la, men nou menm n ap pale de reparasyon. Nou menm o nivo de CML, nou di fòk Leta repare moun yo. Paske moun sa yo ki viktim yo, jounalis ki viktim yo, se te de jounalis ke Leta te konvoke pou te vin al patisipe nan yon evènman ki t ap fèt, kote yo ta pral pwosede avèk reouvèti de lopital jeneral. Mentènan, jounalis yo viktim, gen 2 jounalis ki mouri, gen 7 jounalis ki gen bal nan kò yo, ebyen tout moun sa yo, fòk yo repare yo. E dabò, gen ladan yo ki pa menm ka reprann aktivite. Ebyen sa vle di, nou p ap vin nan lojik kote ke nou menm nou pral tete lang avèk Leta. Paske Leta se li menm ki la pou asime responsablite l, pou asire sekirite chak grenn sitwayen anndan peyi an. Ebyen otomatikman, li menm li pa fè misyon ke l genyen, ebyen nou menm kòm sitwayen se pa nou menm ki pral responsab. Nou menm nan CML nou kapab poze? Ki plan daksyon nou pral poze dimanch? Non, nou menm o nivo de CML, piske te genyen yon komisyon ki an plas pou kapab fè swivi sou dosye sa a, ok, men nou menm o nivo de CML, nou pral fòse komisyon an kontinye travay pou ke yo repare jounalis yo, piske m kwè genyen anviwon 3 jounalis nan komisyon sa a. Sa vle di fòk yo repare, nou ap pale la, chak fwa nou di sa n ap di reparasyon. Paske nou p ap dakò pou gen de moun ki ale k al tete lang avèk Leta pou y ap pale de konpansasyon. Paske jounalis yo, gen de, sa nou bezwen, se reparasyon plis jistis pou yo. Men jistis kòman yo pral jwenn li si Leta pa aji? E depi le jou menm evènman rive, nou pa wè Leta menm fè yon kout bal nan zòn lopital jeneral la. Leta rantre tankou yon ti bebe, kòmsi yo te tape, yo di w rantre lakay ou, ou rantre. Men jodi a sa ki enpòtan pou nou, fòk ke Leta pran responsablite l, li repare jounalis yo, li asire sekirite tout sitwayen nan sosyete a. Yo menm yo a la recherche de l'information. Donk, apre ke nou te rive, ebyen, dram sa li menm te vin rive pase, kote ke nou ta pral pèdi nan menm espas la, 2 konfrè nou ki se Marckendy Nathou epi Jimmy Jean. Donk, maten an, se avèk yon pwofon regrè ke nou pa t prepare pou sa, nou pa t travay pou sa tou. Pou nou te vin fè, vin avèk kouwòn, vin depoze devan, nou kapab di sèkèy yon jounalis. Men nou konnen nou la pou n fèt, nou viv e n ap lese ale. N ap di Jimmy ke nanm li kapab repoze an pè. E nou pa gen le kouraj ase pou n ta di plis ke sa. E vrèman vre gen yon komisyon enfòme. Donk gen anpil demach ke komisyon an li menm li ap fè, sitou pou jounalis ki sou kabann lopital yo. Deja nou konnen nan jounalis yo te gen 4 jounalis ki te yon ti jan pi, 3 jounalis ki te yon ti jan pi grav ke sa. Nou te gen 2 fi plis yon gason. N ap pale de Velondy Miracle, n ap pale de Floris Deronville, n ap pale de Justin Joseph e Justin Jocelyn, ke tout moun konnen sou non Chandel Info. Donk komisyon an chita deja ap travay pou ke 3 moun sa yo, yo menm yo kapab jwenn swen le pli rapid ke posib ke ka yo, yo menm yo nesesite e menm a lechèl entènasyonal. Donk jiska mentenan komisyon ap travay sou sa e m pa vle twò antisipe paske m pa pran lapawòl sou non komisyon an kòmsi pou moun pa panse se yon lòt lide, men lesansyèl kòm komisyon ap travay se toutafè nòmal pou m di ke komisyon an li menm li ap travay an atandan pou ke yo kapab wè kòman yo kapab ede lòt jounalis ki nan ka nesesite swen yo. Alò non pa mwen se Kazou Sonson, jounalis Info Sans Limite. Ok, kounye a nou pral lese chèz yo vid pou nou, pou paran yo kapab rantre pou yo chita silvouplè.